Salut mes amours, kòman nou ye? Nou ka remake ke se Manbo Chama, aktris pa nou an. Jan yo wè m nan konsa m danje, manbo, m gen pwoblèm vin kay ou la. Ou pa se pale m ap pale m ap di pou. M pa t vle kòmanse konsa w ta di m sa. Antouka, nou konn bagay la deja. Se La puissance de Dieu k ap fè hit la, nou bezwen plis abòne, nou bezwen plis like, pataje. Coucou mes amours. Si yo pa vle Manbo Chama, jan yo vle abòne a, n ap lage ti jan nan mouda yo. N ap manje yo cheri. Nou renmen nou. Salut. Diana. Bonsoir, kòman w ye? M anfòm wi, ou pa tande La puissance de Dieu sa l ap fè deyò a? Oh, m tande l wi. Tèt chaje. Oh, apa w t ap gade nou? An pasan m se Leisha, atis pa w la. Non pa m se Diana. Nou pote yon nouvèl pwojè pou nou ki se La puissance de Dieu. Pa bliye pataje epi like, abòne epi pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou. Mèsi. Coucou mes amours, jan nap gade a la se aktris pa nou an Lova. M konnen nou renmen feyton sa anpil e nou renmen aktris nou an anpil, men si nou renmen m pa bliye abòne, pataje, like feyton an e pa bliye kite yon grenn kòmantè pou nou ayy. Wi, sa w tande m di a wi. Ou kwè wap voye Lova yon lòt kote oubyen? Kòman map voye Lova yon lòt kote a? M serye, se yon relasyon serye m bezwen fè, se la pou vini. Talè, m pa konprann! Jenòm, leve sou kanape m nan deyò! Mete w deyò silvouplè! Gade de koze pou mwen! Bon kote bagay sa yo sòti, hein? Oh Jezi! Ah! Tèt chaje! M pa konprann li menm non. Epi, adje nan vye bout kay mwen an. Tout moun reflechi yon lòt jan, li menm manman Lova. Oh, m redi. Jenòm, sòti non, sòti, sòti, dekape w, dekape w. Ban m kay mwen an. Men m ap sòti. Ban m kay mwen an rapid. Sòti. Ala de koze papa. Lage vye baryè m nan mwen. Yow mesye, kòman m kanpe douvan mesye pou m di sa? M panse manman moun legliz kounya fason sa, kounya la konsa pou lage menm. Talè, kote Lova? Lova! Men mwen. Kote w gentan fè la? Vini m pale w! M ap konn sa k te gen nan vye bout kay mwen an la. M tande jenn gason ap vin mande pou ou nan vye bout kay mwen an menm. Nou pa fout leve a papa non, e mwen t leve nou wi. Ala de koze papa. Pase w chita la mwen, m pale avè w. M manyen fè moral ou, gèlè e moral ou m manke fè. Libète w jwenn ban m pale avè w. Di m byen, èske se twòp lè m ba ou lè w sot lekòl yo? Ou gen lè pou sòti? Èske, di m non, pale avè m, fon kout pale avè m, m ka tande w. Paske m kwè se twòp libète w jwenn, ou konprann? Twòp libète w jwenn. M kounye a m pral fè w pase nan direksyon lekòl ou a pou m konnen a ki lè w lage. Men manmi, ban m chans pou m pale tou non. Èske sa s on mal si yon moun vin prezante la pou mwen? M pa yon bebe e m pa, e pa bebe m ap bebe. M gen laj pou m renmen wi manmi. Eh, mesye. Gade bèl ti van bò isi a. Pa janm ka wè. Bon ti van bò isi a, hein. Yo, an palan de sa, m pa janm tande Kazimi menm. Yo, pa janm wè misye non, men. Aprè nou fin di lòt bò a menm. Bwè ti gwòg nan ansanm menm. Misye lage konsa, misye lage menm. Fòkè misye, atè, m pa bay tèt mwen pwoblèm pou misye menm. Sa misye, ah, monchè. Bonswa, jenòm. Bonswa, demwazèl, kòman w ka ede w? Moun zòn nan, wi. Wi. La mande w enfòmasyon, silvouplè. Ki jan de enfòmasyon? Mwen konn yon ti dam yo rele Youz ki rete bò isit la. Wi. Wi, m konnen, wi, m konn Youz. Oh, dat m ap chèche Youz, ou ka fè m wè l silvouplè? Men, ou pa tande sa, ti cheri, ou vrèman bèl. Y ap mande w pou yon moun, w ap vin di m sa m, e pa sa ke sa m di w la, e pa li menm ou di m non. Men non, se yon enfòmasyon w mande m. Epi ou poko ban mwen non. Non, m ka fè w jwenn li, si w bezwen l, m ka fè w jwenn li. Ebyen, fè m jwenn li. Araouo, san m ap koule, araouo, san m ap koule, araouo, san m ap koule, m ap koule. Wi, gon tan k make pou sa, frè m. Tout tan tan an poko rive, Jezi pap ka vini. Depi tan an rive, Jezi ap vini. Kit nou vle, kit nou pa vle, l ap vini. Ou ka di m ki kote tan sa make? Hein? Li make, li make frè m, li make. Ou gen laj pou renmen! Talè! Mezanmi, men ni. E sa k te rete a wi. Men ni, e sa k te rete a. Ou gen laj pou renmen. Enben ban m di w yon ti pawòl. Ou ka toujou gen laj pou renmen. Èske ou gen matirite a? Sa se yonn. E èske ou konn sa k rele renmen an? M pran matirite wi. E pa Youz ou di w pral fè m wè l? Al fè m wè l. Ou pa gen telefòn, m ka Sa l ap di m la? Lè m jwenn Youz. M pa mande w pou telefòn. Youz mwen. Youz, enben wi, mwen ka fè w jwenn Youz, men fòk ou ta kite kontak ou nan men m. Poukisa? Nenpòt lè m jwenn Youz, m ap rele w. M pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Men, ou pa ka ban mwen nimewo nenpòt lè m rele w m ka jwenn ou? Non, m pa gen telefòn. Si w pa gen telefòn, ou p ap ka jwenn Youz. Talè, e pa yon bagay, e pa yon enfòmasyon m mande w sa w ap di m la, e pa yon koze m ap koze. M jis di w, m jis mande w nimewo telefòn ou, dekwa si m twouve Youz m ka rele w, m ka fè w jwenn Youz. Ou m konnen w di w konnen l. Si w konnen l, se w konn lakay li tou? Mwen konn Youz, non, mwen konn Youz. Men lakay li mwen pa tèlman konn lakay li. Ou pa konn lakay li, ou pa konnen kote l konn pase? Lè m kanpe la, m toujou wè l ap pase la souvan. Souvan m toujou wè l ap pase la. Depi l rele m, depi m wè l, si w ban m nimewo telefòn ou, depi m wè l, m ap rele w. Epi ok, swiv li pou mwen, lè w wè l, w a fè m konnen. Men ou ka fè m kado nimewo telefòn ou. M wè ou mande m yon bagay, m te dwe ap di w. Ok. Ki non m ta met pou ou? Mete non w vle. Li ok. Yo mande l yon bagay. Epi lè w wè l, w ap fè m konnen. Epi yo mande l yon bagay, l ap fè. M ap rele w. Nenpòt lè mwen wè l, m ap rele w. Yo mande l yon bagay, l ap fè grimas. Oh, yo vrèman bèl, yo vrèman atire. M pa konn kisa k vrèman atire la. Palan de sa, demwazèl la vrèman bèl wi. Yo wè m gen. Kaka. Ap mande m pou li. Bon, m konn Youz la. M konn moun yo rele Youz la menm. Ki bò? Ay, lè m fin gen nimewo w la, de m ap pale avè w, w pa ka pa reponn. Ok. Araouo, san m ap koule, araouo, san m ap koule, araouo, san m ap koule. M pa wè l. Wi frè m, ou gen devwa w pou w asèpte Jezi kòm mèt e sovè. Paske w wè kanpe w kanpe la ou pa konnen ki kantite oksijèn ou boule pandan w ap pale la. Tout oksijèn sa w ap boule a, se Jezi ki fè w boule yo. Ou pa t ap gen lajan pou mete oksijèn sa yo, jèn gason. Ou se Jezi menm ki ka fè m boule oksijèn sa yo? Li menm ki ka fè w boule yo, frè m. Li menm ki, e pa Bondye ki fè w respire byen? Ou dòmi, lè w ap dòmi, ou konn sa k ka rive w? Lè w soti, ou konn sa k ka rive w? Lè w nan lari a, ou konn sa k ka rive w? Èske manman w ka veye w lè w nan lari a? Papa w ka veye w lè w nan lari a? Men m ka veye tèt mwen menm. Kòman w ka fè veye tèt ou? Hein? E mwen ki gen kontwòl tèt mwen afè. Depi m fin bwè sa la, m gen kontwòl tout tèt mwen la, papa. Se pa vre, bòdè. Moun ki ka veye w la, li se Letènèl dèzame. Letènèl dèzame. An, Letènèl dèzame tou? Wi, Letènèl dèzame ki ka veye w. Paske lè w ap dòmi, ou pa konn sa k ap pase. Lè w nan lari a, ou pa konn sa k ap pase. Lè w lekòl la, ou pa konn sa k ap pase. Lè w nan biznis la, ou pa konn sa k ap pase. Kiyès ki pou jere w? Kiyès ki pou veye w? Wè si lòt paran yo bay baryè lib, mwen menm nan vye bout kay mwen an, li p ap kapab. Apre de sa, sou sèl mwen w ap pase, leve la, rapid! Fè rapid leve la! Se paske w te vann nan rapid wi. Ala de koze, li gen laj pou l renmen. Ah! Ala de koze papa. M te wè sa wi. Timoun sa yo pa konn kòman pou leve avè yo ankò. Kounya men l di m li gen laj pou l renmen. Jezi! Ala de koze papa. M sot nan lari a, m redi wi, anpil wi, pou m fè edikasyon timoun sa yo. Epi jounen jodi a e sa y ap remèt mwen. E sou fyèl mwen y ap pase nan kay sa tou. Bon m al fè yon repoze, paske depi maten m te nan lari. Jèn gason, mesye, kòm konsèy m ka ban nou, eseye Jezi sa. Ou wè de imedyatman ou fin asèpte Jezi, w ap al wè lavi w pral chanje konplètman frè m. Mezanmi, de Jezi w ap pale mwen la m pa konnen l. Ou konn sa pou fè pou mwen la? Deplase devan m nan tande papa. Frè m, Bondye renmen w paske ou pa konn sa w ap di a. E m deja renmen tèt mwen deja, m pa bezwen pèsonn. Jezi renmen w frè m. Mon frè, bon, pase yon bòn jounen sou pwoteksyon Bondye, ke Bondye beni w. Wi m ap pase, m ap pase. Ou mèt pran lame an frè m, ou mèt pran lame an. Mèsi ti mesye. Nèg la chita la, l ap mache nan sou lè, m tande pale de Jezi. Ti mesye, Jezi renmen nou. Bòn jounen. Ke Bondye fè nou gras. Oh, m ap kontan wè sa Jezi a fè pou ou. Ok, pa gen pwoblèm. Jezi, dat y ap pale de Jezi sa. Mezanmi. Pa janm vini sou latè. Manman m fèt, papa m fèt, m fèt, jamè vini. Jezi, Jezi, tout jounen nèg la ap konnen ala nèg la fè yon solèy sou l ap mache l ap pale de Jezi. Ou pa wè dlo k ap sot sou li? Yon nèg ki fou wi. Kouman la li swaf dlo la, li grangou, depi maten li pa manje. Wè jan bouch li blanch. Nou ta bay yon ti bagay. Sa! Respekte nèg sa yo. Pale de Jezi. Jezi kisa? Ara sama poule, ara sama poule, ara sama poule, mara sama poule. Ara sama poule, ara sama poule, mara Sama poule, ara wo sama poule, ara wo sama poule, ara wo sama poule, mara une sama poule, ara wo sama poule, ara wo sama poule, mara une sama poule. Ki moun ki fè apèl avè m isit? Mwen menm manbo Chama, papa. M rele w bò isi a, se paske m wè fèt la rive la, m pa wè anyen m ba ou. Ou konnen nou pa jwe. M konnen sa, papa. E pou sa m rele w bò isi la. Ou konnen kondisyon rete kondisyon. Wi, m konnen sa, papa. Sè Ani, kòman ou wè jan nou t ap travay, nou t ap evanjelize nan zòn nan, kòman ou te konprann jan nou t ap pataje levanjil nan zòn nan jodi a? Nou te byen travay pou Lesenyè. Ou konnen depi e pou Jezi w ap travay, ou mèt wè l pa bon devan zye lèzòm, men devan Bondye, li bon anpil. Ok, ok. E m renmen sa wi, paske jan nou t ap pataje levanjil la avèk ti mesye yo. Bon, byenke pou la premye fwa nou rankontre yo sou wout nou, m panse yo t ap mal regade nou, men Dye swa loure, nan amou Bondye, Bondye te fè yo byen resevwa nou. Nou di tout glwa se pou Bondye. Men ou konnen, si w wè mwen menm ki te nan mond lan, jan m t ap byen pran plezi, ou wè m repanti. Bondye gen tout mwayen pou l fè yo vin jwenn li, depi w wè mwen menm, jan m t ap danse nan, a, sèvitè se mwen pou ta esplike. Fòk, epi tou fò m gen yon tan pou m temwanye bagay sa a wi. Depi w wè mwen menm m vin jwenn Jezi, y ap vini kanmenm, ou pa bezwen enkyete w. Ou konnen depi w ap travay pou Jezi, fò w gen pasyans. Y ap vin jwenn ou kanmenm, y ap vin jwenn Jezi. Ok, ok. Paske Bondye gran, Bondye fidèl, Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Li pa gen anyen li pa ka fè. Depi w wè mwen menm, li pran m, li mete m bò kote l, li mete m adwat li, li gen kapasite pou l fè tout bagay. Waw! Mezanmi, jodi a m ap pran lari, mwen m pa konn kisa m pral regle nan lari a non. Bal baz non. Paske m pa anyen m ap fè deyò a la. Waw, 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 waw. Bon, isi a chaje bèl timoun vre. Bèl ti. M pale w silvouplè. M ka ede w? Wi, ou kapab, silvouplè. Salut. Bonswa. Yon ti enfòmasyon m t ap mande w silteplè. M pa konnen si w ka ban m li tou, m pa konnen si se yon bon ou yon movèz timoun tou. Non, m ap mande m li, m ap ba w. Ou pa rekonèt yon sèten Dedafra silvouplè? Non, m pa konnen moun sa non. Ou pa rekonèt li? Waw, tèt chaje. M panse pou m te ka jwenn enfòmasyon an nan men w. M pa konnen non. Men ou gèlè pa moun bò isi a? Non, m pa moun bò isi a. Jis de pasaj. Ah ok, mwen vizaj la koni pou mwen. Anpil. Wi. M panse ke m te ka jwenn enfòmasyon an nan. Non, li pa. San se ke moun ki ban m enfòmasyon an, li pa ban m manti. Kisa l di w? Li te ban m enfòmasyon an, li te di l penyen avè alonj, men sèl koulè rad la, li pa t gentan di m sèlman. Men li gèlè pa konn koulè. Sa ka rive men. Si li pa t ban koulè a, li pa konn koulè. Tèt mwen pa ka ban m manti. Ah, e vre? M byen si ke se ou menm. Se pa mwen menm. Se pa ou menm? Se ke ou pa rele Dafka? Non. Pa gen Dafka nan zòn nan tou? Tèt chaje. E si m chwazi non an m ba ou tou, w ap kontan ou pa? Non. M pa vle, paske m pa rele m Dafka, m p ap pot non Dafka. Ah ok. M pa rele Dafka. Bon. Kwè m di w sa, se pa pou anyen. Jis mwen w ap vini la ou vrèman enpresyone m. E depi lè w ap vini an tou, m santi tout sans nan kò m mache. Se vre? Wi. E si m konnen tou m ta pral rankontre avèk yon bèl timoun konsa, m t ap gentan anpil bagay de sa toujou. Men, m pa t ap kouri sou ou, m te mande w enfòmasyon. Jis non pa m se Junior, e ou menm? Non pa m se Saïka. Waw, yon bèl non. Men, m se Senyè Dafra pou ou, sa w panse? Non, Saïka m vle. Saïka, waw. Ou pa poze sa w mande m kòman m rele, m di w se Saïka m rele, men ou gen byen? Non, w ap pale de byen, èske se byen, ki jan de byen w ap pale? A non, mwen, fò m se yon moun ki gen kòb, se yon moun ki gen, a, bagay tankou byen, machin, bagay moun li gen, ki li gen an. Sa di ke w ap pale de moun ki gen kay, machin, moun k ap byen viv. Wi, moun k ap byen viv. But, m pa di m p ap byen viv. Men, pa rapò de byen, sa m gen. Wi, cheri. Ok. N ap fè la nou. Bon, m pa konnen si w ap ka ban m nimewo telefòn ou, silvouplè. Si l ap posib. Mèsi. Mèsi. Dakò. Byen si ke si m rele w m ap jwenn ou. Enhen, w ap jwenn mwen. Dakò. Pase bòn jounen. Dakò, ni ou tou. Yeah. Hey! Mezanmi! Sa Bondye fè m te fè nan lari a. M rantre rankontre ansanm avèk yon ti tonton, men ti tonton m mande ti tonton an si l gen byen, ti tonton an di m wi. Se ke l genlè gen byen. E m te gentan rankontre avèk yon ti dam deja. Hey! Men monchè pa genlè bon vre mezanmi. Men koze. Si nèg sa te gen byen ala kontan m t ap kontan. Kòm m fenk vin nan zòn nan. Hey! Kòm li mande m nimewo, m bay nimewo telefòn mwen. M ap tann li pou m tande sa l ap di. M pral di sè m. M pral bay lòt la baz. M pral di sè m nan m kraze a yon bon ti tonton papa. Bon ti tonton, bon ti tonton. Tèt jòni m pral byen pase sou li. M konnen w gen pou fè sa papa. Sa yon ti kras bagay pou fè la. Ebyen men sa w pral fè pou mwen. Ou pral ban m 10 ti bèt san plim. Papa m pap ka ba w 10. M ap jwenn 3 pou m ba ou. M pap ka ba w 10. Ok. Si w di w ap ban m 3, fò w respekte pawòl ou. Wi papa. Jezi gad yon solèy m ap mache dèyè kay manman Solèy la cho anpil la vre. M pral gad nan raje a. Oh! Gad kouzin! Kouzin kòman w ye? Nèg la, se w frè. Kouzin gwo wi. Ou konnen, n ap fè sa n ka fè. Oh, oh, ou nan peyi a kouzin? M la, m wè w bèl anfòm. Mezanmi gad gwosè kouzin m. Ah, m anfòm kouzin. M pa wè w menm ou lage m, w al chache konn kote m ye. Ah, ou menm ki lage m kouzin, ou menm ki lage m. Paske w konn kote m rete kouzin. Mwen menm, m pa konn kote w rete non. Si m te konn kote w rete, ou konnen m ta prale. Ou pa konn kote m rete kouzin? Non kouz. Ebyen ki lòt kote m ka al la kouz? Ah, kote yon moun m prale la, si m pa ta pral kote yon moun, m t ap tou al montre w kay la, men m tèlman bezwen moun sa, fòk m al kote l. Kilè kouzen tankou nou ka wè kay ou la? Ou pa gen telefòn kouzen? M pa gen telefòn sou mwen. E lòt zanmi w lan? Kòman, kòman li ye? Sè Moniz konsa? Monika. Monika, kòman l ye? A pou byen di w sèvitè, depi lè m te fin pran Jezi a, depi lè sa demwazèl sa t ap son twonpe bagay sa yo. M ta di pou l pran Jezi menm jan avè m, li pa t vle, depi lè sa m pa janm wè l, m pa janm tande l. Ou konnen Bondye, si l vle pou m fè yon travay, li oblije rale m paske l ka wè pi devan. Mwen m pa konn sa k pral rive m pi devan. Pi devan, te ka yon gwo malè k ap tann mwen, l wè l gentan rale m, li fè m vin jwenn li. Ti dam sa, tout sa m fè pou l vini ansanm avè m, pou l vin jwenn Jezi, li pa dakò. Bon, kisa, m wè se sou batay bagay sa yo li ye. M oblije ba l vag, men m konnen Bondye ap fè l vini kanmenm. Ok, ok. Bondye ap fè l vini. Men ou pa pale avè l sou telefòn? M ap rele l, m pa jwenn li. M kite mesaj pou li. Li li l, li pa fè m repons. M pa konn si te akoz de sa. Ou konnen Satan. Lè w t ap byen viv avèk Satan, ou vin kite l. Se yon lòt sant ou genyen. Ok, ok. Pa menm jan. Men pa gen anyen non, pa gen anyen ki enposib pou Senyè a. Paske depi imedyatman Bondye depoze men li sou li, l ap vini kanmenm. Kèlkeswa kote l ye a, l ap vini pou l vin travay pou Senyè a. Paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. M swete l vini, e pou Bondye fè l vini. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm non, paske nou ansanm pou n ap preche levanjil. M wè se yon bèl bagay, m pa konn ki bò m te ye dat sa, m potko vin jwenn Jezi menm non, m pa konn ki bò m te ye. E satan se yon move bagay, li kenbe w la anba pye l la epi l ap fè w pase mizè bagay sa yo, danse tout teni, ah! Sèvitè se ladan pou ta ye pou ta konnen. Monchè, ou wè, si w koute plezi ki gen deyò a, ou p ap janm asèpte Jezi. E se nan yon erè wi satan mete moun yo la, disi kè moun yo pou yo sèvi l, pou yo fè moun yo pase mizè. Pou mwen menm gèlè se yon gwo bagay nou al pase devan se sèl de li pou wè pou pa wè de Jezi. Gade jan Jezi bon. Gade m byen fre, m pa met ti bagay kout bagay al danse ankò bagay sa. Monchè. Se sèl Bondye ki te ka fè sa. An pasan m wè w gen yon ti toufann lakay ou a, m pa rayi l non. Ah papa m pa t ka ba w sa. Chal la renmen l anpil, m pap ka ba ou l. Men w ap jwe avèk dife wi. M pa jwe a dife papa, men m pap ka ba ou l. Ebyen si w pa ka ban mwen, fè l sèvi m. M pa gen pwoblèm sa, m ap fè l sèvi w. Paske chal la renmen l anpil. An ou pa gen telefòn kouzen? M pa gen telefòn kouz. Bon, ou pa gen nimewo moun bò lakay ou ka ban mwen pou w rele m. M pa chonje bagay sa yo non kouz. Bagay sa yo m pa ka chonje yo. Woy, ebyen kòman n ap fè pou nou rankontre la kouzen? M pa konnen. Se yon lè ke. Epi m pa rete twò lwen la non kouzen. Ou wè de la, depi ou sonje ou soti deyò a la, nenpòt moun ou ta mande pou. Pa dèyè a la? Wi. Depi ou mande nenpòt moun pou Leisha oubyen ou mande, ou konnen sè m nan. Ou konnen lòt sè m nan la tou wi, li vini, li isi. Depi m mande pou bò isi a, m konnen m ap jwenn. W ap jwenn mwen kouzen. Depi m fè dèyè a la. Wi, m ap tann ou wi kouzen. M te kontan wè w wi kouzen. Mèsi. Ou wè l yon ti fòm? Non, poko moun ale. Ebyen ok kouzen. Fòk mwen wè w wi. Mèsi. Ebyen dakò kouzen, pòte w byen. Dakò kouz. Pa kite ti gason koze avè w tou. Ah dakò kouzen. Dakò. Ok fè sa jan w wè m di w la epi kondisyon yo pral chanje pou ou. Pa gen pwoblèm papa, men a kondisyon fòk fèt la byen pase. Depi w ban m sa m gen bezwen yo. M kwè fèt ou avèk on bèf w ap fete l men s on moun l ap ye.